mwen felisite w pou nan limyè ke w ap mete moun ki te nan fènwa. E mwen menm tou ke l itil mwen anpil. Avanyè ke m gon moun ki vin lakay mwen ki di m konsa ke, on zanmi m ki vin lakay mwen, li di m konsa ke li gon bebe, bebe a pa ka dòmi nan nwit, malgré ap anniye li, l ap pede kriye tout nan nwit. Tou senpleman ke m sonje m t ap fè, m sou YouTube epi m abòne ansanm avèk Pajib lan, epi ou t ap bay yon rityèl ke ou te di e w ap pran 3 sitwon, on ponyen sèl san sèvi, epi w ap pran bwa manyòk, ou fè on, ou pran yon chasè nwa, ou mete sèl la avèk sitwon an, ou mare li, epi ou fè yon kwa avèk bwa manyòk la, ou mete la ke ou te di pa gen anyen mistik on moun ap fè dèyè w tankou pou l antre anndan kay la. Ou konnen depi avanyè ke m fin fè bagay la pou misye, m fin fè l pou misye, li di m timoun nan byen dòmi, epi l te gen yon lòt frè ankò wi ke l te eksplike sa, l te bay yon ti lwil pou l te pase sou li tou. Men, ou konnen m felisite rityèl sa a ke m felisite l anpil. Paske misye di m depi lè sa l pa janm tande anyen nan lakou a, l pa janm tande anyen ankò. Konprann? Men jodi an tou, m ap di w mèsi tou ke m abòde, mwen abòne avèk chanèl la. Anpil love.